Mezanmi kòman nou ye? Se Abdias Geffrard, ou konprann? Men jodi an, e m pral pale de yon sijè ki trè enpòtan ki se depòtasyon an. Konprann? Jan w wè m ekri nan tit la, m ap gade pou m wè èske Leta ayisyen ap kite yo depòte moun sa yo ke m ap gade la. Yon gran jounal Ozetazini ke anpil moun konnen ki rele The New York Times, ki se yon jounal ki trè respekte, ou konprann? M pa di yo pa konn bay manti, paske nou konn pran bagay deja, men e pa sa ki enpòtan. Men kounye a la, gen yon atik, alò, yon piblikasyon ke yo fè, men yo fè l trè resan la, ke mwen fenk resevwa l la, ou konprann, paske m abòne avèk yo. Li an anglè, men m ap tradui yo pou ou, sa yo ekri an anglè a. Moun ki pale anglè tou kapab ede m tou nan tradiksyon. Li di konsa ke, The US has deported more than 2,000 Haitians, including some families, from a Texas camp with plans to deport more. Li di konsa ke Lèzetazini deja depòte plis de 2000 Ayisyen, ikonpri de fanmi, ou konprann, manman, papa, pitit, ki te nan yon kan o Texas e y ap planifye pou yo depòte plis moun toujou. Sa se sa yo fè deja. Konprann? Sa tout moun konnen depòtasyon ki fèt yo nan dènye tan an. Yon pakèt bagay k ap sikile, n ap wè dat la la, se 23 septanm, ki di yo fenk fè li, se yè swa, nou yo fè piblikasyon, men mwen menm maten an la m ap fè videyo a. E sa k pase la, yo di konsa ke administrasyon Biden nan li depòte plis de 2000 Ayisyen, tande byen wi, epi yo arete deja plis de 12,000 Ayisyen ki te nan yon ti vil o Texas, border officials, ki se ofisye ki responsab pou sekirize fwontyè yo, yo arete plis de 12,000 Ayisyen deja, yo apreyande yo, konprann, nan yon ti vil. E epi, sa k pase, genyen 3900 Ayisyen ki nan government custody. Government custody ki se, kòm te ka di sa m nan, yon prizon. Sa yo rele prizon pwovizwa la. Prizon, isi yo rele li prizon preventive. Kote ke gouvènman mete moun sa yo yon kote, e nan prizon. E moun sa yo, yo di yo konsa ke, and will be deported or put into removal proceedings. The Department of Homeland Security said in a statement Thursday night. Se yè swa ke DHS, ki se sa nou te ka rele Ministè de Lenteryè an Ayiti, ebyen, se DHS ki fè deklarasyon sa. Kote ke yo fè konnen ke gen 3900 Ayisyen ki nan prizon, e Ayisyen sa yo, y ap reflechi sou ka yo a, kote ke Ayisyen sa yo, yo kapab, antre parantèz, an nou di, libere yo, ou yo kapab depòte yo. Sa vle di moun k ap di, a, depòtasyon fini, depòtasyon fini, e pa vre, poko genyen okenn nòt ofisyèl ki di sa. Okontrè, sa se Ministè de Lenteryè, m kapab di Ozetazini, DHS la, ki fè konnen ke 3900 Ayisyen sa yo ki nan prizon an, yo gen 2 chwa avè yo. Swa yo depòte yo, oubyen yo libere yo, men liberasyon sa ke y ap ba yo a, se pa yon libere yo voye yo ale, men de preferans yo pral fè yo removal proceedings, se pwosesis pou ke moun sa parèt devan yon jij, e lè sa jij la pral deside èske moun sa ka rete nan peyi a, oubyen èske y ap depòte yo. Sa ka rive nan removal proceedings lan, sa ka rive ke ou parèt devan jij, epi sa ka rive ou wè ke malgre ou parèt devan jij, epi depòte yo depòte w. Paske se jij la ki pral deside selon kritè yo, èske w ap kapab rete Ozetazini oubyen èske y ap voye w ale. Enben, 3900 moun sa yo, se 3900 moun ki pa alabri, ki a 50 pousan depòte ou a 50 pousan libere. Se sa ke li ye, se sa atik la li menm li di. Kounye la mwen menm, e gen lòt toujou wi, yo di plis de 4000 moun, yo libere plis de 4000 moun deja. Konprann? E epi, sa se 4000 moun ke, plis de 4000 moun ke yo libere deja, ki gentan jwenn liberasyon yo nan prizon an. Konprann? E 3900 moun sa yo, se yo menm ki sanse, nou kapab di, enteresan pou nou. Epi yo fè konnen ke the agency said that as of Thursday, about 4,000 migrants were still waiting under the bridge in Del Rio, where at one point 15,000 migrants were cramped together in squalid conditions, raising concerns of a potential humanitarian crisis. Sa sa vle di an en mo? Li vle di ke ajans lan ki responsab pou fè kontwòl sa, pou kontwole bagay sa, li di konsa ke gen anviwon 4000 migran ki anba pon an toujou. Konprann? E anba pon Del Rio a, sa e gwo pon nou te wè moun yo, paske yo kòmanse ap retire moun yo, Meksik ap pran moun, epi gen moun ki kòmanse ap antre, epi san konte sa yo ap depòte. Epi yo fè konnen ke gen plis de 15 000 migran, ok, ki rete tou prè toujou, nan ba pon an, ki dan de kondisyon difisil. Epi, sa yo rele kondisyon prekè la, in squalid conditions, e di yo dan de kondisyon inimen, kote moun pa sipoze viv, jan moun pa dwe viv, se konsa y ap viv. Nou wè kondisyon deja anba pon an, jan n ap gade, ke ou menm ou wè deja plizyè ti videyo deja. Moun sa yo, yo arive preokipe gouvènman an, paske yo kapab leve yon kriz imanitè trè gran Ozetazini, antre Lèzetazini e Meksik. 15 000 moun. Bon, kounye a la, 15 000 moun ki anba pon yo, se 15 000 moun ki sou kont Meksik e Lèzetazini. 3900 moun sa yo, se yo menm ki preokipe. Paske lè w ap gade non lòt ankò, di "Thousands of Haitians allowed to stay in US as Texas clamps clears out." Kote ke yo kòmanse e pèmèt ke on seri de, e gen dè milye d Ayisyen yo pèmèt ki pou rete Ozetazini, yo pa depòte yo, yon fason pou yo kapab wè kòman yo kapab libere kan Texas ki plen moun nan. Paske gon bagay ou bezwen konnen, Texas li menm, gouvènè Texas la, misye se yon repibliken, sa vle di e nèg sa yo, nèg menm ki fè menm ki gen menm ideyoloji avèk Trump yo, nèg sa yo, yo pa nan rans avèk imigran ilegal. Ou konprann? Se sa k fè w wè Ayisyen ap pase plis e peripesi sa. Men kounye a la, sa k pase se paske yo di konsa ke border agents are making life-altering decisions for thousands of Haitian families on the border on whether they can stay in the US or be deported. Sa se li menm ki anmèdan an. Se la bagay la ye a. Se ke ajans ki responsab, ajans fwontalyè yo ki responsab pou siveyans fwontalyè yo, ki se the border agency, yo menm yo la yo di y ap travay di, y ap pou yo pran de desizyon pou milye Ayisyen sa yo, pou yo konnen èske y ap depòte yo oubyen èske y ap kite Ozetazini. Sa vle di, pa gon desizyon definitiv kote ke, sa m ap pale w la, atik sa li fenk sòti wi. Se yè swa wi, m ap swiv ke deklarasyon sa fèt pa DHS. Sa vle di ke poko gon desizyon definitiv kote yo di konsa ke, a, y ap kite Ayisyen e yo p ap depòte ankò, tankou jan yon pakèt Ayisyen ap di. Sa se yon seri de moun ke yo pran, paske foto sa e pa foto pa m li, w ap wè m sou sit la dirèk, men li make The New York Times. Sa se yon foto kote ke moun ke yo rekipere deja, ke ki nan kan, ki gen pou pase devan jij, yo gen pou libere pou pase devan jij pou yo lage yo. Sa vle di moun sa yo, menm lè w wè ke moun nan lage, moun nan pa fin 100% asire, daprè atik New York Times la, daprè DHS, ki se Ministè de Lenteryè Ozetazini, ke nou te kapab di konsa, ki responsab e kesyon imigran sa yo. Ou konprann? Kesyon imigrasyon. Ebyen, moun sa yo ke n ap gade la nan foto sa yo, avèk plis de toujou, paske sa se yon foto, gen plis toujou. Ebyen, se 3900 moun sa yo ke yo fè konnen ke yo ka depòte, yo ka kenbe yo. Men kounye a la, e sa ki anmèdan an, se paske nou genyen yon gouvèneman ki kanpe, ki di kareman ke li prè. Moun ki anba pon yo se yon lòt bagay. Moun yo depòte deja, yo depòte yo deja. Men kounye a la, mwen menm m ap gade pou m wè, èske 3900 moun sa yo ki anba oubyen ki gentan nan prizon sa, ki gen pou yo swa pase devan jij oubyen, bon, ke pèsòn pa konnen kòman sa pral ye, èske gouvènman ayisyen an p ap gentan fè yon entèvansyon nan yon negosyasyon diplomatik e politik, oubyen m pa konnen jan yo vle fè l la, jan yo abitye fè l la, èske nou p ap gentan fè yon entèvansyon oprè otorite yo, amerikèn yo, pou nou omwen, pou nou pa ta kite yo depòte moun sa yo Ayiti? Paske pou sa m wè k ap pase la an Ayiti, sa yo depòte deja, pou rèl ki gen la deja an Ayiti la, moun yo depòte deja, tout moun konn bagay la deja. Pou yo al voye 3900 moun ban nou ankò, yo pa di y ap voye tout, men yo di yo poko konnen sa yo pral fè. Sa vle di ke li posib nan semèn k ap vin la pou nou tande anons depòtasyon pou pi rèd toujou. Paske se pa mwen ki di l, se depatman ki responsab la ki di l. Tankou jan nou gen Ariel Henry ki kanpe men ni, ki kanpe ki di kareman, oh, nous sommes très préoccupés par les conditions extrêmes difficiles dans lesquelles vivent plusieurs milliers de nos compatriotes à la frontière américano-mexicaine, radòt, un tiers, bagay, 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 patati patata. Ki bò nou preokipe? Nou preokipe konsa, epi konsa n ap boule yon peyi, n ap kraze yon peyi, n ap fè jèn yo fuji, n ap fè jèn yo pati, vole kite yon peyi san anyen konsa. Valè pwofesyonèl ki gen nan peyi a. Epi sa ki pi bèl la, li di konsa ke tout en leur renouvelant notre pleine solidarité. Ki solidarite? Solidarite vle di kisa? Lè w ap pale tenten, bon, ann kite sa la. Nou vle asire yo ke des dispositions sont prises, sont déjà prises. Se pa sont prises non, sont déjà prises. M pa konn si se priz kouran, m pa konn ki priz l ap pale. M pa konn de ki priz l ap pale. Men des dispositions sont déjà prises pour leur offrir, pou yo ofri yo yon meyè akèy lè yo retounen nan peyi yo, epi fè yo konnen ke qu'ils ne seront pas laissés pour compte. Bon. Se premye fwa m tande ekspresyon pou kont sa an fransè wi, sensèman. E m konnen lè w di pou kont ou, se kreyòl w ap pale. Kòm li egziste an fransè tou, e misye k fè m premye konnen ekspresyon sa li te an fransè. Qu'ils ne seront pas laissés pour compte. Li bliye mete yo a. Qu'ils ne seront pas laissés pour compte yo. Ok. Sa vle di, lè w fè konnen ke ou prè, ou gentan pran dè dispozisyon pou asire yon meyè akèy, yo, ou p ap kite yo pou kont yo. Gon pakèt yo depòte deja. Bon, m pa konfime enfòmasyon sa non, men m tande sou nèt la ke e ta sanble ke kòb yo bay pou moun yo depòte yo se 10,000 goud li ye. 2000 dola ayisyen. Yo bay moun yo 1500 goud ki se 300 dola ayisyen. Sa vle di, e 2000 dola, nou bay nèg moun yo 300 dola, ki vle di ke 1700 dola ki rete nan pòch OIM oubyen ki rete nan pòch gouvènman, ki rete nan pòch. M pa konfime l non, men sa tout moun ap di. E sa entènèt la ap di. Mwen m pa gen bon enfòmasyon pou m konn si e vre, si e pa vre. Men, si bagay sa ta fèt vre konsa sa ta ye vre, mesye nou mechan. Nou te mechan deja, e pa jodi a n mechan non. Nou fenk kare mechan. Nou konprann? Bon, m pa wè ki non m te ka ban nou. Ay, nou pa. Kounye a pou kanpe pou di konsa ke des dispositions sont déjà prises. Dispozisyon ou, e sa yo ki Ayiti a? Kisa w fè pou yo? Sa yo depòte deja yo? Men moun yo e kriye y ap kriye la wi, an Ayiti, bagay la rèd wi. Ou konprann? Moun yo lage de bra balanse, yo pa konn sa yo pral fè. Nou pran peyi nou, n ap boule l, n ap, ou konprann? M ta pral pale sa m pa dwe di. Men nou nèvan. Kounye a la, sa pi rèd la, se paske pandan m ap gade gon tweet, m gade pou m wè yon tweet ke Joseph Lambert fè. Pou yon nèg kanpe kareman nan figi moun, pou kanpe pou di konsa ke wi, e men tweet la. O wi, Ayisyen, les Haïtiens, gason, kòman? Ayisyen, gason kou fanm, e timoun, yo pakouri dè kilomèt. Tout moun konn sa deja. Yo travèse forè, flèv, epi jiskaske kòbòy ameriken yo pran yo. E tout sa paske notre pays s'est transformé lentement en un, men radòt la. E paske notre pays s'est transformé lentement en un vrai camp de la mort, cessons de ruser pour assumer. Lon, m ta pral di l on mo wi, men m p ap di l. Lè on nèg kanpe konsa, on bèt lèd konsa, kanpe pou l di konsa ke, oh oui, notre pays s'est transformé lentement en un vrai. Ou gen 25 an, se sa w te di wi. Ou bliye si w te sou lèzond, lè w t ap pale avèk Bob C. sou Radyo Karayib, kanpe w di konsa ke ou gen 25 an depi lè w ap fè tyoul ameriken. Men odyo a la. Pa, enben, èske se an fòs papa tounen? Papa tounen an fòs. Ah, men papa tounen ankò jiskaprezan. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan ameriken yo di monchè se yon trè bòn inisyativ, se pou n kontinye travay ansanm, tu es nous, tu es l'ami des Américains. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si n te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an, Moïse pa site sou mwen. Ok. Enben gen anpil espwa, gen anpil espwa papa. Hein? Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok, ok, enben ann pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Donk, kounye a la, w ap prepare w la, w ap konsète ekip ou, si w rele m la, se pou yon konsiltasyon, san nil dout. Non, e koute, m pa an ond, pa vre? Ou bliye sa. Kou e Bob C di w konsa ke w sou lèzond, ou kòmanse vire lang ou. Ou kòmanse vire lang ou, ou montre ke se pa sa w te vle di. oh, papa, ou pa ta pale nan radyo tankou Karayib, rele Bob se nan jounal pou n pa pale a peyi a. Gade pwoblèm, mesye. Ah non, monchè. Salye peyi a, salye peyi a, e prezidan Lambert, salye peyi a. Ah, ben, monchè, m salye tout moun, epi mwen di Bob se yon bon opòtinite pou nou la jodi a, epi pou nou kontinye fè travay la, nan pale avèk tout moun, nan rasanble plis moun, eksetera. Trè byen. Men si Bob se pat di w sa, ou ta fenk kare pale. Bob se egare. Bob se pat sipoze fè w konnen ke w sou lèzond. Li te dwe di w non, ou mèt pale pou te pale pou nasyon an tande. Ou di klèman w gen 25 an depi lè w se ou menm ki responsab papye ijyenik pou siye dèyè ameriken lè l sot nan twalèt e sa w te di a pwòp bouch ou. Se ou k papye ijyenik yo pandan 25 an. Ou se restavèk yo, ou se tchoul yo, w ap vann yon peyi pandan 25 an. Kounye a la w ap vin di konsa ke notre pays s'est transformé lentement en un vrai. Bon ou fè 25 an nan yon pouvwa. Anben lantman an, ou konplis nan lantman an wi. Ou konplis nan lantman an. Kounye a la w ap vin fè pòz kè w fè w mal pou Ayisyen yo wi, peyi nou an transfòme an yon vrè kan de kisa sa, de lamò. E pa nou menm ki transfòme l an vrè kan de lamò a? E menm nou menm nan wi. Sa nap fè la Ayiti a la. Men kounye a la. Banm kite bèt lèd sa pou m pa nan di sa m di lòt pawòl. Èske nou pa gen anbasad, nou pa gen anbasadè, nou pa gen reprezantan, nou pa gen anyen, nou pa gen okenn valpa ki ka entèvni, ki ka nan yon negosyasyon politik, diplomatik, jan n te ka rele l la, paske m pa politisyen, pou nou te kapab omwen moun sa yo, pandan y ap reflechi kisa yo pral fè a moun yo, nou pa ta ka fè yon konsansis avè yo, pou yo pa ta depòte moun sa yo, paske Ayiti pi mal, Ayiti pa gen anyen. Mwen menm, m te di sa nan yon live m te fè, kè m fè m mal, se pou malere malerèz yo wi. Men lè w pran moun sa yo, li rive Ayiti, w ap di les dispositions sont déjà prises. Quelles dispositions? Nou nan yon peyi fatra, yon peyi labou, pa gen travay, pa gen anyen. E vòlè n ap vòlè, n ap fè tyoul blan. Joseph Lambert di li gen 25 an depi l ap siye dèyè ameriken, se li k papye ijyenik lan. Kounye a la l ap vin di konsa ke le pays, notre pays s'est transformé lentement et en un camp de mort. Se pa nou menm ki fè l tounen kan de mò. Ame bandi, bay bandi zam, fè kadejak sou moun, kidnape moun. Apa nou fenk kidnape yon jounalis la? Pa nou fenk kidnape yon jounalis? Kiyès ki chèf kidnaping yo? E pa menm nou menm ankò, menm a vès yo, bay yon ti seri de ti jèn gason, ba yo zam, konprann, pou yo kraze peyi a. Gen moun ki pa ret nan peyi a, se pou ensekirite wi. Gon pakèt Ayisyen ki Brezil, 17 000 dola, 20 000 dola, 30 000 dola yo pran, y al gasta nan wout sa la, y al depanse pou yo fè wout la, men yo depòte yo. Kòb sa, yo te ka avèk 30 000 dola ameriken, yon Ayisyen desann Ayiti, li p ap rich, men li ka fè yon biznis ki ka fè l viv wi. Men pifò Ayisyen, pifò Ayisyen nan dyaspora a, yo pa pral Ayiti, yo p ap envesti Ayiti pou yon sèl rezon, ensekirite. Menm gon pakèt moun la mwen gen kite Ayiti. Yo di se pou ensekirite ki gen biznis yo, yo oblije vann biznis, kraze tout bagay, yo kite l pou ensekirite. Kounye a la yo Etazini, yo Kanada, konprann y ap pase mizè. Yo di yo kite peyi a pou ensekirite. Kouman la pou moun ap kite yon peyi pou ensekirite? E di moun nan te ka rete, li reflechi, li fè may, li travay, li mete yon biznis. Nou nan yon peyi kote ke nou pa ankouraje antreprenarya. Yon pakèt jèn etidye jesyon, antreprenarya, radòt, epi menm yon bak sirèt yo pa ka met kanpe. Depi moun nan kòmanse fè tablèt, kòmanse fè yon ti tablèt, pou l kòmanse vann, kòmanse vann, kòmanse vann, nou vini nou kraze l. E toutan, Babekyou ap di konsa ke n ap peye l pou l al bloke anba lavil, pou l al boule sesi. E toutan, wi, Lanmò 100 jou ap pale, e kisa sa, Izo ap pale. E toutan nèg yo ap pale sou lèzond, y ap fè konnen ke kòman nou peye yo pou yo kraze peyi a, pou yo boule, pou yo detwi. Kòb sa Ayisyen yo al depanse nan wout la pou nan lide pou rive Etazini an. Yo te ka fè biznis, yo te ka tounen menm jan ti Dominiken an fè l. L al travay nan peyi etranje, li tounen nan peyi li e Sendomeng. Konprann? Gon pakèt Ayisyen ki Brezil la ki anvi tounen Ayiti wi pou y al fè yon biznis. Paske pa anyen serye y ap regle la. Men kounye a la, lè l wè l pa ka tounen Ayiti, li pa ka ret Brezil, anben sa l fè? Li oblije vann tout sa l genyen, li fè wout la. Epi kounye a la, li pran nan sa, w ap vin di les dispositions sont prises. Radòtè. Ann kite sa la tande. M ap gade m wè si n ap kite yo voye moun sa yo, si nou pa ap kouri fè yon entèvansyon. M ap mande w va enskri nan kanal la, ou menm si w te renmen videyo sa, pataje li, epi w kapab ede nou avèk enfòmasyon sa yo. Ok, pou l rive lwen. Mèsi anpil.